Bondye beni legliz lan. Bondye beni w. E nou bay Bondye remèsiman ki pèmèt aswè a nou la pou n adore l an espri, an verite, an menm tan pou nou pataje avèk ou pawòl Bondye. Nou pa anyen, se yon privilèj Bondye fè nou. Nou pa soti nan yon fanmi ki ta dwe ap fè travay sa, men Bondye fè l pou nou pa mizerikòd. Sa k fè chak fwa ou gen chans vin kay Bondye, se pou w konnen sa pa soti nan fanmi w, ni se pa etid, men se yon gras Bondye fè. E m ap mande w ouvri Bib ou avèk mwen. M pa konprann Bib ou a non. E nan Lik chapit 17, vèsè 11 a 19. Lik chapit 17, vèsè 11 rive nan vèsè 19. Pandan w ap gade nan Bib ou a, m ap li pou ou. Jésus se rendant à Jérusalem, passait entre la Samarie et la Judée. Comme il entrait dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Se tenant à distance, ils élevèrent la voix et dirent : Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit : Allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, et il arriva qu'il fut guéri. L'un d'eux, se voyant guéri, revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus, prenant la parole, dit : Les 10 n'ont-ils pas été guéris ? Et les neuf autres, où sont-ils ? Ne s'est-il trouvé que cet étranger peut revenir et donner gloire à Dieu ? Puis il lui dit : Lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Bondye beni w. Sonje kote Bondye te pran w. Donk se tèm sa n ap preche depi tanto 26 jou, se sa? 26 jou. Sonje kote Bondye pran w, oubyen kote Bondye te pran w. Donk tèm sa n ap preche a, li anfèt, li fè referans tou ak agradecimiento a Dios, oubyen gratitid anvè Bondye. Se lè w di yon moun sonje sa m fè pou ou, donk sa li enplike imedyatman la rekonesans. Lè yon moun di w sonje sa m fè pou ou, donk li enplike imedyatman la rekonesans. Nou anfas yon tèks kote ke Labib ap montre nou ke Jezi Kris ta prale Jerizalèm nan pakou misyonè l, epi li rive nan yon vilaj ant Samari epi ant Samari e Galile. Donk gen 10 nèg ki gen yon maladi yo rele lèp. Donk maladi sa a se yon maladi enkirab, yon maladi kote moun ki genyen l lan yo ekate l de la sosyete. Moun ki genyen l lan menm fanmi l pa kapab rete kote l, menm fanmi l ekate l. Donk se yon maladi konsa 10 mesye sa yo te genyen. Yo rete a distans, lè yo wè Jezi, yo di, Mèt, gen pitye pou nou. Jezi Kris, Piske se yon Bondye souveren, li pa menm manyen mesye yo menm, li di mesye yo ale, al montre sakrifikatè a sa k pase nou. Donk, de la etan avan mesye yo rive kot sakrifikatè a, mesye yo geri de lèp la. Nou ta konsidere lèp avèk tan pa nou an kòm, ta di sida, pa vre? Oubyen kansè. Donk se yon maladi konsa. Men m panse ni kansè ni sida, yo ta pi piti ke lèp, paske lèp la, ou pa nan sosyete a menm. Ou rejte de la sosyete. Donk, lè Jezi Kris geri mesye yo, gen youn ki montre rekonesans li anvè Kris. Li tounen vin di Bondye mèsi. Men lòt nèf yo, yo ale, yo pa tounen. Kris mande, Men se 10 nou te ye, sa k pase? A pa e sèl ou menm ki tounen? Donk gen moun ki vini legliz, gen moun ki vin sèvi Bondye, gen moun ki vini, yo aksepte Jezi Kris, men se ponyèt Kris yo vin kase, yo vin pran yon benediksyon pou yo ale. Men gen lòt moun ki vini, vin sèvi Bondye tout bon. Bondye beni. Donk la, byeneme frè ak sè m yo, lepre sa a, Labib di se yon Samariten. Donk se pa t menm yon Jwif. Li gen rekonesans anvè sa Seyè a fè pou li. Li gen rekonesans. Li pa menm jan ak lòt nèf yo. Aswè a, Seyè a ap rele w. L ap di w sonje sa l fè pou ou. Petèt se pa lèp ou genyen. Petèt se pa sida ou genyen. Petèt se pa yon kansè k ap manje w. Men, ou kapab gon lòt maladi. Ou gen dwa gon lòt pwoblèm. Ou menm ki fè pitit, Bondye retire w nan eklanmsi. Bondye retire w nan operasyon lè yo fann vant moun nan pou pran timoun, yo rele l, kòman yo eklanmsi non, kòman? Yo fè sezaryèn. Bondye epanye w. Donk ou monte machin, machin nan fè aksidan, e avan machin nan al fè aksidan, ou te gentan desann. Donk ou s on moun ki dwe remèsye Bondye. Ou s on moun ki dwe bay Bondye glwa. Ou s on moun ki bezwen vin di Bondye mèsi. Donk kote Bondye pran w, ou bezwen rekonesan. Ou pa fèt pou yon moun ki engra. Donk moun ki pa rekonesan an, li se yon moun ki engra. S on moun ki vin pran yon bagay, apre sa l vire do l. Men lepre sa a, li fè diferan. Li pa aji menm jan ak nèf lòt yo ki te vin kase ponyèt Bondye. Aswè a, byeneme, mwen menm avèk ou nou bezwen rekonesan anvè Bondye. Nou bezwen konn kote n sòti. Nou bezwen konn nan ki twou Bondye te pran n, li mete n nan plas sa. Gen moun se kay dyab yo te ye. Gen moun manman yo, papa yo nan bitasyon chak novanm yo fè seremoni dyab. Gen moun Bondye pran yo, se nan yon aksidan, sou kabann lopital li pran w, li mete w la. Donk ou bezwen bay Bondye remèsiman. Ou bezwen di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi w, jouk ou menm tou ou kapab ap viv toujou. Konnen, plan ènmi an se pa pou w te la toujou. Plan ènmi an se pou w te fini deja. Ènmi an di w pap janm anyen, Seyè a li pase avèk ou, li pote w sou zepòl li, ak, gade, ou pa pile ankenn pikan. Donk ou se yon moun ki bezwen di Bondye mèsi aswè a. Ou pa dwe yon moun ki engra. Gen moun ki engra. Moun nan ou ba l yon bagay li pa di w mèsi, kounye a ou vin pa gen anvi ba li ankò. Seyè a ap reklame nan men nou aswè a la rekonesans. Mwen avè w nou bezwen rekonesan. Lè w se yon moun ki rekonesan, donk moun anvi ba ou toujou. Men lè w pa janm di moun nan mèsi, lè l ap ba ou l tou pa anvi ba ou paske w pa rekonesan. Aswè a, byeneme, Seyè a, non sèlman l ap rele w vin jwenn li, men l ap di ou menm ki vini tou, ou se yon moun ki bezwen gen rekonesans. Ou bezwen konn kot Bondye pran w. Ou bezwen konnen. nan yon peristil. Gen moun la, se anba yon peristil Bondye te pran yo. Donk, pou kote Bondye pran w, li mete w la aswè a, ou bezwen yon moun ki rekonesan. Ou bezwen yon moun k ap bay Bondye remèsiman pou sa l fè pou ou. David ekri nan Sòm 103, vèsè 1, li di, Mon âme bénit l'Éternel. An depi de tout difikilte ou ta jwenn ou, ou bezwen beni non Bondye. Ou bezwen remèt Bondye tout bagay. Li di, gade, ou pa dwe bliye anyen nan byenfè Bondye yo. Anpil fwa, mwen avèk ou nou bliye sa Bondye fè pou nou. Ebyen, si w bliye sa Bondye fè pou ou, ou se yon engra. Aswè a, ou bezwen pran konsyans pou gen rekonesans anvè sa Bondye fè pou ou. Ou pa dwe yon moun ki engra aswè a. Bondye ap reklame sa nan men mwen avèk ou, pou nou rekonesan, pou nou vin ba l glwa, pou nou ba l louwanj pou kote l soti ak nou. Jouk nou menm tou n ap viv toujou. Gen nan nou, paran nou fè ak ak dyab pou n pa t janm aprann anyen lekòl. Seyè a pase avè w de matènèl jiska filo, donk ou s on moun ki dwe montre rekonesans ou anvè Bondye. Nan fanmi w, gen moun ki di w pa t ap janm anyen, ou pa t ap posede pitit. Bondye ba w pitit, bon kote w rive, se ou k di Bondye kanpe vàn nan. Donk ou s on moun ki dwe montre rekonesans ou anvè Bondye. Ou pa dwe menm jan ak lè 9 lepre, nèg ki engra sa yo. Bondye fè menm bagay li fè pou premye a, pou Samariten an, li fè l pou yo tou. Donk, nèg yo, yo montre de atitid diferan anvè Bondye. Gen youn ki dakò se Bondye k retire l anba lèp la. Mwen gen enpresyon, donk moun sa yo, yo te depanse tout lajan yo te genyen lopital. Donk, piske yo potko konn Bondye, ann di yo te depanse tout kòb yo te genyen kay bòkò. Yo depanse sa yo te posede. Men Seyè a delivre yo. Seyè a retire lèp la sou yo. Donk, lè sa a, ou bezwen montre w s on moun ki rekonesan. Se sa k fè l ap di, Vin jwenn mwen, nou tout ki santi nou fatige, m ap pran fatig la pou nou e m ap ban nou repo. M ap pran chaj ki sou do nou an e m ap ban nou libète. Aswè a, byeneme, ou dwe yon moun ki konprann lè Bondye retire w yon kote. Ènmi an pa ta janm vle nou avanse. Li ta vle pou n ap make pas sou pas, men Bondye pase ak ou. Bondye delivre w. Bondye, gade, li retire w nan bouch dyab. Donk, ou s on moun ki bezwen rekonesan anvè Bondye sa. Ou dwe make diferans ant lè 9 lepre ki geri menm jan ak premye a, yo menm y ale, men gen youn ki retounen. Donk ou bezwen grenn lepre sa. Sa fè m renmen pawòl sa ke Jan ekri nan Jan premye vèsè 11 a 12, li di, Elle est venue chez les siens, mais les siens ne l'ont point reçue. Mais à tous ceux qui l'ont reçue. Lepre ki retounen an, se pa jwif, men se yon samariten. Donk, se yon etranje ki vin di Bondye mèsi. Moun pa Bondye yo, nou ta di nan fanmi, nan branch fanmi Kris soti an, moun sa yo montre engratitid yo anvè l. Men etranje sa a, li tounen vin di Bondye mèsi. Donk mwen menm avèk ou, nou se etranje yo. Nou bezwen rekonèt ke sali a pa t fèt pou nou. Donk nou se yon moun Seyè a agrega. S on grèf Seyè a fè de nou. Paske, pa bliye, Jezi Kris te vini pou pèp Izrayèl, li pa t vini pou nou. Donk, piske nasyon pa l la pa resevwa l, ebyen, l di tout moun mèt vini kounye a. Tout moun mèt vini. Donk, tout moun ki resevwa l yo, tout moun ki kwè nan li yo, ebyen, l ba yo pouvwa pou tounen pitit Bondye. Aswè a, Ou bezwen yon kretyen rekonesan. Ou pa dwe yon moun ki engra anvè sa Bondye fè pou ou. Ou bezwen temwanye pou di lòt moun men kote Bondye pran w, men sa Bondye ka fè. Donk anpil fwa mwen menm avèk ou, n ap tann machin. Anpil fwa n ap tann kay. Alòske nou pa konnen se Bondye k retire nou nan aksidan. Alòske se konnen nou pa konnen se Bondye ki epanye n de bal mawon. Donk, byeneme frè ak sè m yo, nou bezwen moun ki rekonesan. Seyè a ap chèche rekonesans nan men nou aswè a. L ap di pou nou di l mèsi paske l fè nou pase yon bòn joune. Gen moun si l pa gen lajan, li pa nan di Bondye mèsi. Non, ou bezwen di Bondye mèsi pou tout bagay. Pou tout bagay, pou air sa ke nap respire. Donk nou bezwen di Bondye mèsi. Pou yon grenn diri l ba ou, menm ke pat gen lòt bagay pou akonpanye l, ou bezwen di Bondye mèsi. Byeneme, nou pa dwe engra anvè Mèt la. Nou pa t dwe la. Mwen avèk ou se tanbou n te dwe ap bat. Mwen avèk ou, se vye rad 50 mil koulè k te dwe sou nou. Pase nou soti nan bitasyon. Tout moun Ayiti konn sa m ap di la a. Nou s on nasyon idolat. Donk tout gran paran nou yo, yo kwè dan la maji. Yo kwè nan fè malfektè. Men kounye a ou menm, men s on Bib ki nan men w. Sa s on rezon pou di Bondye mèsi. Ou pa t dwe la. Ou pa sot nan fanmi pou sa. Se pa etid ou k mete w la, men se yon gras ke Bondye fè w. Ou dwe menm jan avèk Samariten sa a. Non sèlman Bondye delivre misye, men misye vin di Bondye mèsi. Donk lè w rekonesan, byeneme, Seyè a pase ak ou. Lè w se yon moun ki rekonesan, Bondye ap fè gwo pwojè nan lavi w. Pwojè w yo ap reyalize. Seyè a kontan ak moun ki rekonesan, men ak moun ki engra Seyè a pa kontan ak yo. Se sa k fè l ap reklame nan men w aswè a la rekonesans. Se pa vrè, la rekonesans c'est pas une lâcheté. La rekonesans se yon vèti. Lè w se yon moun ki rekonesan, donk se yon vèti, se yon byen, se yon moun ki saj. Ou bezwen yon moun ki rekonesan. Donk nan vi kourant nou, nou bezwen lè yon moun ba nou yon bagay pou n di l mèsi. Lè sa w ankouraje moun nan. Men lè w pa janm di moun nan mèsi, li pa, kòmsi li pa gen anvi ba ou ankò. Paske w se yon moun ki engra. Ou pa konn tande manman ap di pitit, kòman w fè engra konsa? Ou pa janm sonje sa m fè pou ou, ou pa sonje premye lapli k te leve plan w. Donk nou pa dwe moun ki engra. Donk moun ki engra yo, Seyè a fache ak yo. Donk si w bezwen yon moun ki beni aswè a, ou bezwen yon moun ki rekonesan anvè Seyè a. Ou mèt lage w nan men Seyè a, l ap rele w pou l fè w di byen. Seyè a pa gen plan pou l kraze w, li pa gen plan pou l fini avè w. Okontrè, plan l gen pou ou se plan de bonè. Plan, gade, kote w pral jwi yon vi ki p ap janm fini. Plan Bondye gen pou ou, pwojè l gen pou lavi w, se pwojè de pè. Ou mèt lage w nan men l, ou mèt vini jwenn li. Tout moun ki santi yo fatige, se ou menm Seyè a ap rele aswè a. L ap rele w, li vle fè w byen. Seyè a, byeneme, li p ap manje syè w. Ou mèt vini, pot tèt ou ba li. Vini, remèt lavi w bay Kris. Ou bezwen toujou ap di Bondye mèsi. Ou bezwen toujou ap beni Bondye. David di nan Sòm 34 vèsè 1, Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Se pa paske David pa t janm gen pwoblèm. Okontrè, David se yon nèg ki te pèsekite anpil. David, gade tout fanmi David leve kont li, menm madanm David, Milka, rive yon kote, li rele David moun fou, paske l ap danse devan Bondye. David montre li se yon moun ki rekonesan, paske David konnen kote Bondye pran l. David sonje, gade, se ak lyon l konn ap goumen nan raje. David pa t konn met pafen, sinon se fèy ki te konn sèvi l pafen. Men si kounye a l vin wa, se nòmal pou l montre Bondye se yon gwo Bondye. Aswè a, ou bezwen yon moun ki rekonesan. Ou bezwen yon moun k ap di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi w. Si w pa kouche lopital, enben, se yon gras Bondye fè w. Si w poko mouri, e w pap mouri. Labib di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Donk sa se yon moun ki rekonesan. Moun ki rekonesan an, li toujou ap fè lwanj Bondye menm nan mitan difikilte. David, li fè lwanj Bondye, paske Sayil t ap kouri dèyè l. Absalon, pitit David, te vle touye l. Donk, se yon nèg ki konn pwoblèm David te ye. Men malgre tou, piske David konnen kote Bondye pran l, li montre ke Bondye se yon gwo Bondye, li montre rekonesans li anvè Bondye. Donk aswè a, byeneme frè ak sè m yo, sonje kote Bondye pran w. Ou pa la pa aza. Sonje kote Bondye pran w. Sonje kote Bondye soti avè w. Petèt li te pran w kay yon manbo. Petèt li te pran w nan vòlè mari moun, nan vòlè madanm moun. Donk si kounye a l ba w madanm pa w oubyen l ba w mari pa w, donk sa se deja yon rezon pou montre rekonesans ou anvè Bondye. M ap fini pou m di w, Pòl di nan Kolosyen chapitre 3 vèsè 17, Quoi que vous fassiez, en parole ou en acte, faites tout au nom du Seigneur Jésus, en exprimant par lui votre reconnaissance à Dieu le Père. Tout sa w ap fè, nan aksyon oubyen nan pawòl w ap di, fè l pou bay Bondye glwa. Bondye bezwen lwanj nan bouch mwen menm avèk ou. Bondye bezwen lòt moun konnen l. Donk se apati de sa mwen menm avèk ou ap remèt nan sosyete sa. Donk fè lwanj Bondye nan konpòteman w. Fè lwanj Bondye lè w nan biznis lan. Tout kote w ye, montre ke Bondye s on gwo Bondye. Lè sa a, moun ki poko konnen Kris yo, y ap vini yo menm tou a la repantans, paske konpòteman w deja preche yo ke gon Bondye ki vivan. Ke Bondye beni.